Ou pral fè ponch la mwen la? Ah, ok. M pa p bwè ponch kounya, m ap bwè l aswè. Paske m pa pli mal. Mezanmi, mwen vin pale avè nou maten an, m vin di nou kisa ki kanpe m nan maladi kowonaviris la. Mwen menm k ap pale avè nou la, jodi a fè m 8 jou depi mwen kouche ak maladi a. Mwen pran tout kalite medikaman. Tout kalite medikaman. Tout kalite medikaman. Anyen pa mache. M bwè te. Te yo ede w. Men te yo p ap rezoud pwoblèm respirasyon an. Men sa k pi enpòtan an, nou tout, m ap pataje l avè nou, nou menm pa kenbe l pou nou, pataje l. Paske pa respire vle di lanmò. Tanpri, rann mwen sèvis. Aprè Bondye fin sove m, yon moun rele m, li ban m resèt la, mwen fè l, mwen respire, nou menm, mwen kanpe, mwen ba nou l. Menm lè nou pa gen yo lakay nou, achte l, mete l lakay nou. Paske maladi a se dan lè li ye, nou pa konn kilè l ap frape pòt kay nou. Tanpri souple, se pa madichon m ba nou, se pa vle m vle l frape nou, m vle pou nou fè prevansyon. Ponch ze a ke nou fè avèk lalwa, zonyon, zès sitwon, kanèl, miskad, lèt bouyi, bwat, lèt nan bwat la, nenpòt lèt, ou bouyi l, epi ou blende l, ou mete lalwa, zonyon, non dan lay, pran yon ti kal ladan l. Paske lay la se pa yon bagay mwen trè tyòs, tyòs li, paske son, pandan l efikas pou yon pakèt maladi a, fò n konnen ke li aji sou kè. Mwen pran yon ti kal nan yon dan lay, m pran zès sitwon, m pran lalwa, m mete lalwa a tout glè a, m kale l epi m mete l a tout glè a nan blendè a, epi m mete siwo myèl, m mete wonm, m mete miskad, m mete kanèl, m mete jiwòf, epi m bouyi lèt mwen, mwen mete l nan blendè a, m blende tout, li vin ban m yon ponch. Nou tande? Lalwa, zonyon vyolè, zès sitwon, siwo myèl, yon ti kal lay, wonm, lèt. Nou tande? Epi ou blende l. Ou blende l epi ou bwè l. Menm moman pwoblèm respirasyon an rezoud. Li p ap rezoud totalman, sa depan de nivo w. Mwen menm mwen te gentan grav. M te gentan grav. Ki vle di ke mwen menm mwen sou nenpòt 3 fwa l la. M gentan pran l 3 fwa. Premye fwa m pran nan menm moman an, se trepase m t ap trepase. Se pandan w ap bwè l la wi. Mwen menm, m pa rele sa remèd, m rele l mirak. Paske se trangle m ap trangle, se trepase m ap trepase. Epi, mari m nan ale, li prepare l, yon moun rele nan telefòn, n ap rele pasi pala, paske tout moun ap bay kalite remèd. Epi konsa tou, nou tonbe sou yon moun ki di nou, ponch ze. Men mwen menm ki pa janm manje ze, m pral bwè ponch ze. M annik bwè l. Wòch, ou santi kòmsi gon wòch ki kouche nan gòj ou. Ki fè gòj la lou, epi gòj la fè w mal. Mwen menm gòj mwen fè m mal jis nan zòrèy mwen fè m mal. Epi, m pa ka respire. Bagay la lou nan gòj mwen. Non sèlman sa, li rann ou eksitan tou. Li rann ou eksitan, ou eksite. Ah, ah, zanmi m yo, mwen sòti lwen. Ebyen jodi a menm fè videyo a m ba nou sekrè a, pa kenbe l pou nou, pataje l. Epi silvouplè, afè yo di ke moun pa ede moun nan maladi a, pa aplike l. Paske mwen menm, lè m vin la m antre nan kay kote ke m ap viv a pitit mwen a mari m. Yo pa t abandone m, ni yo pa t di m ke yo pa t kouri pou kay la kite m. Si yo pa t kanpe avè m, yo t ap mouri. Yè, mari m al kay doktè, piske l fin pran swen m, li wè l, li pè, l al kay doktè, lè l rive, l pa gen anyen, li pa gen maladi a. E se li ki t ap pran swen m. Sa depan de jan w pwoteje tèt ou. M nan kay la. M vini, m pran yon sèl pozisyon. Kote m kouche a, se la, lè yo pòte medikaman pou mwen, m pa pale. Lè y ap pòte vit, chak sa m bezwen, m di pòte l pou mwen, vin mete l la, m pa pale avèk moun k ap pòte l la. De lwen mwen di w pran tèl bagay pou mwen. Men lè w rive pre m, mwen fè w siy kote pou depoze l, oubyen w tou konn kote pou depoze l, ou depoze l, men yo pa pale avè m. L ap fè remèd pou mwen, l pòte l ban mwen, l depoze l. Mwen gen tas mwen, mwen gen tas mwen, mwen gen goblè mwen, mwen gen asyèt mwen, mwen gen kwiyè mwen, mwen gen tout afè m pèsonèlman pou m sèvi. E lè m antre nan douch la, m antre avèk yon boutèy Lysol. Lè m ap sòti, mwen flite l. Epi m ouvè fenèt la pou lè maladi a pase. Paske, excuse me, paske maladi a, se dan lè li ye. Li trè frajil. Tanpri, ou pa konn kilè l ap frape pòt ou. Achte sa yo, mete lakay ou. Lalwa, mete l la. Corn milk la, ze a, siwo myèl, wonm, sitwon, zès sitwon an, epi mete ti ji sitwon. Mwen menm mwen mete ti ji sitwon poutèt gou l fè l gou. M mete zès sitwon an, paske se skin sitwon an, moun ki di m sa, li di m se skin nan t enpòtan. E po ble a, po ble a. E li t enpòtan. A tout chè blanch la, ou blende li, epi ou mete jiwòf, ou mete miskad, ou mete kanèl, ou fè l gou, ou bwè li, epi w ap respire. Tanpri, pa kenbe videyo a pou ou sèl, pataje l. Paske mwen menm, se pa moun ki di m, men sa ki kanpe yo. Se sa ki kanpe m, se eksperyans pa m mwen vin pataje avè w. Se pa m menm li ye. Mwen te viktim nan maladi a e se sa k kanpe m, se sa k ban m lavi. Tanpri, nou pa bezwen pè. Sa k pou touye w la, se pwoblèm respirasyon an. Men remèd la. Ponch ze a. Tout moun mèk sipoze genyen tout engredyan sa yo sere lakay ou. Mete l lakay nou silvouplè pou nou fè l pou pwoblèm respirasyon an. Tanpri, pataje l, pa kenbe l pou ou. On moun te sove vi m, mwen vle sove vi w, ou menm sove vi pa on lòt moun ankò. Babay.